avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen prepare yon gato byen fasil, byen senp, byen gou. Nou wè la mwen genyen yon bwat lèt leche condensado, se toujou ka itilize lèt Nestlé pou fè l. La mwen genyen 2 grenn ze, mwen genyen yon ti lwil, demi vè lwil, epi mwen gen yon ti farin, demi tas farin, paske mwen pa fè anpil. Mwen genyen poud wayal, m ap itilize yon kiyè poud wayal. Ok mes amours, se nan blendè a mwen pral fè melanj lan. Ann swiv ansanm avè m kòman mwen pral fè melanj lan. La mwen mete ze a. Mwen mete lwil la. Lwil la vrèman bon. Si w pa gen lwil, ou kapab itilize bè. Men lwil la rann gato a byen fen. Mwen p ap itilize anpil farin jan mwen di nou an. Mwen ap itilize, nou wè mwen pa mete tout. M ap mete yon ti kras ankò. Mwen pa mete tout jis paske mwen p ap itilize tout farin nan. Kounye a mwen ap mete li. Blende. Ok mes amours, mwen gentan blende l. Kounye a m ap itilize yon pwent kiyè sèl. Epi m ap mete l pran yon ti blende toujou. Ok mes amours, men melanj mwen an. Kounye a mwen prale pran farin mwen te. Mwen te gentan pase farin nan. Se sa k fè nou wè mwen jis lage l paske mwen te gentan pase l nan paswa. Kounye a mwen ap mete yon kiyè wayal. Mwen pa fin mete kiyè a plen nèt paske mwen pa fè anpil. Ann swiv ansanm avè m mes amours. Gato a poko kwit, nou gentan wè. Pa bliye pandan se tan n ap prepare pat gato a, limen fou nou pou nou met kite l cho pou yon 20 a 30 minit. Ok mes amours, nou wè kòman pat la fen. Waw! Jan m di nou an, mwen p ap fè anpil. M p ap fè anpil. Jodi a men fòm mwen an timoun. Fòm mwen an pa gwo jodi a. Mwen pral jis vide l nan basen an. Epi mwen pral mete li nan fou. mes amours. Nou wè kòman nou kapab prepare gato a trè fasil. Tout jan nou kapab prepare yon gato trè fasil. Mwen pa genyen pen, mwen fè l paske mwen pa genyen pen. Paske isit, pou ou menm ki pa konnen isit, lè yo prepare l konsa, li vrèman bon tou. Pou yo bwè avèk kafe, ou distrè w konsa, ou bwè kafe tou. Men mwen menm mwen pa gen pen. Epi mwen pral travay tou, mwen jis fè ti gato sa met la pou m bwè avèk yon ti kafe. Kounye a mwen pral mete l nan, mete li nan fou a pou 25 a 30 minit konsa, li gen dwa pa fè tout, selon jan fou la fonksyone. Li gen dwa bon nan 20 minit tou. Li gen dwa bon selon jan fou la fonksyone. Ok, kounye a mwen pral mete li nan fou a. Epi m ap montre nou kòman gato m nan sòti byen fen. Men gato a, mes amours, mwen kontwole, mwen kite li fè 20 minit nan fou a. Men gato a. Si nou wè li pa dekole, paske pa m nan mwen annik fè l konsa, mwen santi li dekole. Si li pa t dekole pou kò l, nou t ap jis pase kouto a arebò li pou l kapab jis dekole. Ok, men gato a, mes amours. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, pa bliye pandan w ap gade videyo sa a, ba nou ankourajman pa w, abòne avèk chanèl la, pataje avèk yon lòt zanmi w, kite yon kòmantè, vin aprann fè gato e kèk lòt bagay toujou avèk Nid Joseph sou chanèl sa. Pa bliye peze ti klòch la pou pa rate okenn nan videyo. Lè m lage videyo pou pa rate. Kounye a mwen pral vide gato a. M ap jis vire l nan sa. Kòm mwen gato m nan li, m wè, m santi li tou dekole pou kò l. E sa k fè m ap fè l konsa. Men si li pa t tou dekole, mwen te kapab fè l konsa tou. Ok. Ok, mes amours. Men gato m nan. Nou wè la. L ap bay yon ti chalè tou piti. La nou wè gato a pouse yon ti chalè. Men gato a, nou wè kòman mwen prepare gato a. Depi ou gen fou, ou kapab fè pen pou manje lakay ou, ou kapab fè gato tou pou manje lakay ou. Ou pa bezwen achte pou achte, depi ou gen fou, ou kapab prepare resèt sa ansanm avèk nou byen fasil. Kounye a la, m ap koupe gato a. Anvan mwen koupe gato a, mes amours, m ap vire l pou nou kapab wè. La mwen vire gato a, nou wè. Nou wè kòman gato a sòti byen fen, waw! Li cho toujou timoun paske l ap bay yon ti chalè. Nou wè kòman gato a sòti byen fen. Pa bliye pataje avèk yon zanmi w, pa bliye fè sa. Nou wè kòman mwen prepare yon gato byen fasil. Nou wè mwen pa mete sik nan gato a, mwen pa mete lèt nan gato a, mwen jis itilize lèt Nestlé a. Epi lèt Nestlé a tou nou konnen se yon lèt ki vrèman dous li ye, se pou rezon sa ki fè mwen pa itilize sik nan gato m nan. Se pou rezon an ki fè m pa itilize l. Kounye a mwen ap goute gato a timoun waw. Nou wè kòman gato a sòti byen fen. Byen fen gato a sòti mes amours. Waw. Se wè pou nou ta wè timoun kòman gato a byen gou. Byen gou, byen gou mes amours. Jan m di nou an pa bliye abòne avèk chanèl la, Bay videyo a yon like, kite kòmantè pa w anba videyo a. Di m kisa w panse, kisa w wè de gato a. Tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye rete konekte! Peze ti klòch la jan m di nou an, epi n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw mes amours, à la prochaine!